Monchè, kisa w ap fè konsa? Kisa m fè w? Poukisa imilyasyon sa? Kisa w fè m? Ou vin nan peyi a ou pa itil moun merd. Ou pa vle al lekòl, ou pa vle al travay. Chak maten leve al nan baz al bwè dòk al. Oh, ou pa gen ou menm. Bonswa, bonswa, kòman ou ye? Kòman? Ti manman alèz manje? Ou vwayaje? Se malandren m ap tann nan vin la m mete l deyò. Kòman? Bon, depi maten se sòti al nan baz pran plezi, tout vire tounen nan lari. Mari l nan telefòn. M ap tann li vin ap fout tenten deyò. Non, ou sou tansyon vwa. Rele l poukisa? Rele pou mwen. M gentan pran desizyon m deja cheri. Kon l vini m ap fout tenten deyò. Kote m ka pase mizè a vagabon nan USA? Men w gentan oblije tou mete w an kòlè konsa? E li m ap tann la cheri. Wè m kanpe? Li m ap tann la. Wè m bòse li vit la. Tèt chaje. Li m ap tann la. Mwen pa rete non, m pa rete non, m te pase. Ale, pa gen pwoblèm, ale. Dakò cheri. Ay! Byen pase wi. Oh Jezi, di yon mo pou mwen. Lavi a pa fasil. Ey, kanpe, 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 bat, bat. Sa k pase la cheri? Sa k pase? Sa k pase? Kanpe la, ok? Poukisa bebe? Pou kòmanse ban m kle kay la, ban m kle machin nan. Sa m fè w la cheri? Sa m fè w? Kisa m fè w? Kisa w fè m? Ou pa ret la ankò, ok? Ou pa ret la ankò. Poukisa m pa ret la? Ou pa ret la ankò, ok? Fini ankò. Monchè, kisa w ap fè konsa? Kisa m fè w? Poukisa imilyasyon sa? Kisa w fè m? Ou vin nan peyi a ou pa itil moun merd. Ou pa vle al lekòl, ou pa vle al travay. Chak maten leve al nan baz al bwè dòk, al bwè, al bwè, al jwe domino, al fimen, epi al nan fanm. Sa w itil mwen la? Ki kote w jwenn ak bagay sa w ap pale a cheri? Sa w di la? Bon kote w jwenn avèk pawòl sa yo? Sa vle di si m sòti la m al kot kèk zanmi. Chak jou ou leve, chak jou ou leve ou sòti deyò. Ka ou patnè m te ye cheri, m t ap jwe domino anba a kot nèg yo. Ou pa ka al travay? Men cheri ou konnen m ap chache travay, bagay yo pa fasil nou poko ka jwenn travay. M pa bezwen w kòm pran ankò fout ou deyò. Ou pa bezwen m ankò? M pa bezwen w ankò. Ou pa itil yon mèd. Ou pa travay, ou pa itil anyen, ou pa itil yon mèd. Panse avèk. Plen, ou plen fanm nan, ou plen fanm nan vant. Cheri, kisa mwen sèl ou k madanm mwen cheri? Sèl ou k madanm ou? Ah cheri, pa fè bagay konsa, ou sa fè m sa? Ou sa fè m sa cheri? Sa di malèt sa mwen anndan la ankò, w ap mete malèt mwen deyò tou? Bonswa bò, sa gen la? Oh vwazin. Ah, madanm mwen k ap fè bagay la. Sa m gen la? M pa konn sa m fè l non. M pa konn sa m fè l non. Li gentan fini, èske ou sispèk li gentan fini? Nou gon chanm lakay la ki vid, ann ale. M ap kite w nan lari, m pa ka kite w nan lari. Yon jenn gason byen pòtan tankou w, kounye a w vin rete la nan Etazini vin bay fanm imilye w. Ann ale. Bon cheri, sa w fè konsa cheri? Ann ale. Sa w fè konsa? Ann ale. Pran malèt la ann ale. Cheri, ou pa ka mete m deyò konsa. Kisa l wè? Vwa ann ale. Hey, sa k pase? Ou fè sou moun konsa? Kòman? Se pou bon nonm? Kòman se pou bon nonm? Kòman se pou bon nonm lan? Sot de nèg mwen Ayiti kounye a ou bezwen pran nan menm pa vre? Kòman pran nan menw lan? Bon ou pa konn valè l, ou mete l devan nèg mwen ap kouche. Ou pa rantre nan zen nou non. Ou pa rantre nan zen. Èske nèg sa e nèg ou li ye m mande w? Non l pa nèg mwen. Sa rad li ap fè nan menw? Ou mete rad li deyò, mwen m gon chan. Mete rad nonm mwen deyò, pa nèg ou met deyò. Ou tande m di w nèg mwen li ye? Nèg ou li ye. Kote k gen chenn pa gen, kote k gen chenn pa gen kou cheri. Ou pran l. A krekre limenna ekspire. Kounye a nèg mwen ta renmen pran pou nèg ou? Kòman a krekre limenna ekspire? E konsa? Vwa sa w fè? W ap retounen lakay ou vin pran la? Cheri ok ok. A krekre ni. Si m pa vin lakay ou sa k ap sot sou menm. Pwochèn fwa mete l deyò ankò. Ou gen foli nonm. M pa gen foli nonm. Mwen mete l deyò pa bezwen l. M pa ka nou kontan nèg mwen nan pa pran rad li. Èske nèg ou li ye? Paske w met rad li deyò. M met rad li deyò. M met rad li deyò m vin pran l. Pwochèn fwa w fè erè a ankò. M deja pèdi. Se vre? Ya. Pwodui sa yo a gaspiye. Pwochèn fwa mete. Chèl gadon kou m rate.